Byen souvan w ap chèche yon baz byen rilaks ki pa pè pale sou nenpòt ki sijè. Enben kounya gen ti chèz ba de pòdkas pou koute sou telefòn ou a nenpòt ki lè. S on ti gwoup jèn zanmi fi, misyon pa yo se pou dekri reyalite ti jèn ann Ayiti. Èske n pare pou n akeyi Miss Soy, Bambi, Nanous, Rocky and Miss B? Mete w alèz pou koute kòz medam yo pral pran sa sou ti chèz ba. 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 Medam yo, pral pran sa sou ti chèz ba. Bonsoir tout le monde. Byenvini nan yon lòt epizòd Ti Chèz Ba, the podcast. Jodi a nan studio avè m, gen Miss Rocky. Hi. E Bambi. Bonjour, bonjour. Epi nou genyen de envite avèk nou ki se Marlie e Françoise. Bienvenue tout le monde. Merci, bonsoir tout le monde. Merci, bonsoir. Jodi a nou pral pale de agresyon seksyèl e de spesifikman de vyòl. E se yon sijè ke nou te chwazi fè nan moman sa a, paske pandan ke gen elan sou rezo sosyo yo, kote ke anpil moun ap pale de agresyon seksyèl, de arsèlman seksyèl, nou te vle pwofite pou nou itilize platfòm nou pou nou ouvè diskisyon sa a pi laj ke jan l te fèt la. E, donk, nou genyen Marlie avèk nou ki vin pataje istwa li. E, Marlie se yon viktim de vyòl. E nou genyen avèk nou Françoise Bonhomme ki se yon avoka pou, paske nou te vle adrese aspè legal la. Nou wè ke nan anpil lòt sijè ke nou te trete nan podcast la, gen anpil mank a ganye o nivo de kòd penal ayisyen an, e m panse ke se, on peut dire de même pour les agressions sexuelles. Donk nou te vle gen yon moun ki fòme pou sa, ki ka edike nou en la matière, epi pou n pale, pou n diskite, pou wè kisa ki rete, kisa nou ka fè, kijan ke nou ka pote men si nou vle, pou menm si se pale nou pale de sa, omwen sa fè yon diferans nan sosyete a. Ouais, ouais, ouais. All right. Je ne sais pas si on commence par, oui, on commence par Marlie. Bon, j'avais fait des recherches un petit peu sur le sujet parce que m te vle. J'allais dire, est-ce qu'on ne devrait pas, oui, mettre en contexte un petit peu c'est quoi le viol, l'agression sexuelle, le harcèlement sexuel. J'ai fait des recherches par rapport au contexte général et puis aussi par rapport au contexte légal haïtien. Donk, an jeneral, vyòl la defini tankou tout ak penetrasyon seksyèl de quelque nature qu'il soit ki komèt pa yon moun sou yon lòt moun, pa vyolans, pa kontrent, pa menas oubyen pa sipriz. Se sa ke yo rele yon vyòl. Kounye a, agresyon seksyèl la, li pa nesesèman li pa antann penetrasyon. Sa vle di, sa yo rele agresyon seksyèl la, se tout akt de nati seksyèl ki komèt avèk vyolans, avèk kontrent e sipriz, men li pa enkli penetrasyon seksyèl. Sa ki te entrige m tou, se ke yo di agresyon seksyèl la, li ka komèt non sèlman de manyè fizik, men li ka komèt tou de manyè sikolojik. So, dè ke gen yon kontak ki gen finalite seksyèl ant viktim avèk agresè la san konsantman li, menm si se yon kontak fizik oubyen se yon kontak sikolojik, li konsidere kòm yon agresyon seksyèl. Kounye a, kisa nou menm Ayisyen nou di nan kòd penal pa nou an? Anfèt, se trè, kòman m ka di sa? Bon, m wè yo di nan seksyon 4, premye chapit kòd penal la, atik 278, j'ai fait des recherches, je suis très fière. Super. Clairement. Je sens ça. Ok. Oparavan, yo te rele l attentat aux mœurs. Men, apati de 2005, yo te fè sòti yon dekrè ki te vin chanje l. Donk, kounye a, li konsidere kòm agresyon seksyèl. Kisa yo di? Se kikonk ki komèt yon krim de vyòl. ap koupab de tout, c'est ça que je dis, quiconque aura commis un crime de viol ne sera coupable de toute agression sexuelle ou bien sera coupable de toute agression sexuelle consommée ou tentée avec violence, menace ou pression psychologique contre la personne de l'un ou de l'autre sexe sera puni à 10 ans de travaux forcés. Sa ki enteresan, se ke yo pa defini kisa enfraksyon vyòl lan ye, ni kisa agresyon seksyèl la ye. Donk, li pa vrèman, m pa wè lide. Se flou. Se trè evazif. De la fason se flou. Se trè evazif. Donk vwala, se un petit peu ça. Et Marlie, si tu es prête, the floor is yours. Tu veux partager ton histoire avec nous. Ouais, bonsoir tout le monde. Bonsoir, bonsoir. Ok. Donc, j'avais 22 ans quand j'ai été victime de viol. Je n'étais pas du tout prête pour tout ça. Mentalement, et cetera. Bon, nòmalman, pa gen moun ki pare pou sa. Mais c'est pas l'agression qui m'a dérangée le plus. Sa ki ka parèt yon ti jan bizar. Paske sa te ka rive nenpòt moun, et cetera. Epi, j'ai été violée. M ap yon ti jan rantre nan sa ki te deranje m yo, epi si nou gen kesyon, n ap kapab poze m yo pou m reponn. Ce qui m'a le plus dérangée, c'est que m pa t gen sipò fanmi m. Lè m di yo kisa ki rive, j'étais seule à la maison. Lè m di yo kisa ki rive, yo di m kareman se manti. Ke mwen envante tout bagay. Ke m ap fè manti sou moun ki te nan zòn nan. E se te yon vwazen. Yo di m ke moun sa a se yon moun ki legliz chak dimanch, li p ap janm pran chans fè yon bagay konsa. Epi m di yo, bon, m pa gen enterè pou m ta manti sou yon bagay konsa. Yo di m, oh, tu es jeune, oh, tout timoun pase nan laj bay manti. M di yo, men, si m pa t konn fè l nan timoun, poukisa pou m fè l a 22 zan? 22 zan. Pou m ka kache sa m fè. Ah bon? M di yo, c'était comme pour te couvrir, se sa yo vle di. Exactement. Se kòmsi ke m te nan tout afè m, epi sa vin pase mal, epi m di ke se yon moun nan zòn nan ki fè yon bagay. Epi le pire, quelques jours après, yo mete m anfas moun nan. Yo rele moun nan, yo di moun nan, li di ke w te fè tèl bagay. Moun nan di, mwen menm, m pa janm antre lakay nou san nou pa la, bagay sa yo. Epi m ap kriye, m di yo, men poukisa nou mete m anfas moun nan, men kisa m di nou? Yo di m, tout sa w ap di yo se manti paske moun nan di se pa vre. M di yo, ok, good. Yo pa janm mennen m ka doktè fè ankenn egzamen. Yo pa janm mande m kijan m santi m apre sa. Chak jou yo leve yo joure m, yo pale mal avè m, yo bat mwen, paske m se yon mentez. Donk, j'étais skinny, skinny, skinny. Epi, sen m vin ap gwosi, m ap pran pwa. Epi yo di w pa wè, tout bagay fin pase, l ap gwosi, kè l kontan. Yo pa janm konnen se ansent mwen ansent. Epi, tan ap pase, tan ap pase, epi m di yon vwazin mwen ke m pa janm gen règ mwen. Li di m, ou pa al ka doktè pou sa? M di moun lakay mwen pa mennen m ka doktè, m pa ka soti pou kont mwen, eksetera. Vwazin nan di m, e si m di w m ap mennen w? M di, a, yo pral fache, yo pa vle m soti pou kont mwen. Li di m, pa gen pwoblèm, jis di ke w pral achte yon bagay, m ap mennen w ka jinekològ pa m. Epi m fin di ke m pral achte yon bagay, epi gon lide m ki di m, si yo konnen w te soti, yo pral di ke tout bagay se te vre, ke se envante m ap envante. M di, a, m pa prale. Kèlke mwa pase, kèlke mwa, m kòmanse ap vomi, m ap krache. Epi yo di m, sa w genyen? Epi m di, m pa konnen, m pa santi m nòmal. Epi yo di m, oke, bon, y ap mennen m ka doktè. Lè yo mennen m ka doktè, yo wè ke m ansent. Yo di m pou m avòte. Moun lakay ou? Wi. M di yo pa gen mwayen pou m avòte ditou. M di, si nou te kwè ke se te manti, so kounye a nou mèt kontinye kwè ke se yon manti, mwen menm m ap kenbe timoun nan. Yo di m y ap mete m deyò si m kenbe timoun nan. M di, ok, good. M ap pral pran bagay mwen pou m kite kay la. Yo di m non, prale konsa w p ap pran anyen. I'm like, ak kisa m pral viv? M pa gen moun ki ka ban m rad, m pa gen kòb pou m achte rad. Kijan m pral fè? Epi, dans la soirée, tout moun ap gade m. Like, pou m kite kay la, sa m ap fè la toujou? E m di ok, good. M vire m ale. M ale kay yon zanmi m. Se li menm ki ban m rad pou m mete. Li achte souvètman pou mwen. Li ede m pandan tout mwa gwosès mwen nèt. Epi, lè m pral gen 8 mwa gwosès, yo rele m nan telefòn, yo di m pou m tounen. M kontan, moun lakay mwen di m pou m tounen. Epi m tounen lakay mwen. Mwa pase, nevyèm mwa pou m akouche. Yo regle tout bagay pou mwen. M pa t ap travay. Yo regle tout bagay, peye akouchman, eksetera. M fin fè timoun nan, yo pa janm on fwa ban m kòb si m pa gen kòb pou m achte lèt pou li. Chak jou yo joure m, menm jan. Yo di m, o, ou rete la, ou gon pitit, ou pa vle di kiyès ki papa timoun nan. M di, men m te di nou kisa k rive m. Poukisa n ap mande m kiyès ki papa timoun nan? O, m te nan tout afè m. Mwen chwazi di s on moun sou katye a, on moun ke m pa janm di bonjou, e ke m di moun nan te vyole m. Epi m di yo, bon, m pa ka, e ke se konvenk yo ke, men kisa k te rive m, si yo pa vle kwè m, m p ap janm pale de sa ankò. Yo di m oke. M vin rive nan yon moman, franchman, se sa ki te fè m kriye plis lè m fin fè pitit mwen. M konn pa gen kòb pou m ba li manje. M ap ba l bwè dlo sikre. M pa konnen ke dlo sikre pa bon pou ti bebe. Leswa, m kraze bonbon sèl, m kraze nan bouch li, m mete sik avèk dlo nan bibwon pou m ba li bwè. So, ou imajine w, ou fin viv tout bagay sa yo, ou pa gen sipò moun lakay ou, ou pa ka wè ankenn moun ki ka ede w, ou pa ka pale ak pèsonn, epi jiska prezan y ap di m ke se manti. Jiska ojoudiwi? Wi. 7 ans plus tard? Wi. Men ou nan kay, lakay paran w toujou oubyen? Wi. Kijan w fè? Kijan? M pa konprann. Wi, o kotidyen, paske mentnan. Nòmalman, sa vin fè m ke m refèmen sou mwen menm. M toujou fèmen anndan. Lè pitit mwen al lekòl, m fè jounen deyò, m al chèche l lekòl, m rantre lakay mwen. Menm fon jan m rantre trè ta pou m pa kwaze ak pèsonn, m just rantre, m fè l etidye deyò, m just rantre, li tou benyen kote l te ye a, mwen rantre dòmi. Demen maten, 6 è di maten, m prepare m, nou sòti. Toujou konsa. Sa koz ke m pa janm, janm, janm chita lakay mwen. Èske w ap ka fè tout vi w konsa? Nòmalman, non. Pou kounya, m vrèman rive nan yon moman kote ke m pa kapab avèk yo ankò. Bon, wi. Paske si apre 7 an, yo chita la, e kòmsi se pa t premye timoun nan zòn nan k ap di ke moun nan fè l sa. Ah, an plis. M pa t premye timoun ki te di l. So, yo vin panse, e m pa t konn nan jwe avèk timoun nan vwazinaj pou m ap tande men kisa lòt timoun ap di pou m ap repete. Wè. So, si m di nou kisa ki rive m, nou youn pa t nan kay la anplis. So, poukisa pou m ta ba ou manti konsa? Pou ta kenbe l tout tan sa yo, pou to stick to it. Kontinye ap bay menm manti a. Epi moun nan nan zòn nan tou, poukisa se on moun nan zòn nan pou m ta chwazi? Sa vle di ke il est libre de faire ça à d'autres jeunes filles. Jiskaske nou vin kite zòn nan, moun nan toujou la. Bon, kounye a, bon, m pa konn si l toujou nan zòn nan, paske m kite zòn nan lontan. Men, 7 an aprè, pou kole la, pou ap di ke se on manti ke m ap bay. Ou pa t panse a fè yon tès patènite or something? Non, men fòk li ta gen ADN mesye a. Non, men y ap mande l li, ou di ou. Men si on ne la croit pas. Moun nan ta ka, li ka pa vle fè l. Èske avan le viol ou te gen yon bon relasyon avèk paran w? Paran m se de moun, yo tèlman strik, yo p ap chita gon konvèsasyon ansanm avè w. Paske sa ke yo rele edikasyon seksyèl la, yo pa fè l pou ou. Se kòmsi m ta di w, ou grandi, yo peye lekòl pou ou, that's it. Pa plis ke sa. Yo p ap chita gon konvèsasyon, se ou menm lè w anvi pale yon bagay avèk yo, Yo plis rape w ke yo pale avè w. I would assume. Wow. Est-ce que tu es ouverte à revisiter l'incident? Je ne sais pas si je peux, si ça va trigger des memory, like bad memories, so I don't wanna invade your... M viv li chak jou nan tèt mwen, so. An pale, sa p ap koze m twòp pwoblèm. Oui, c'est ça. Est-ce que tu es prête à en parler là avec nous? Est-ce que ça ne va pas te... Te déranger oubyen t'affoler? Parce que là, tu nous as expliqué comment tu te sens, ce qui s'est passé après. Men mentnan pandan. Oui, je ne veux pas, oui, m pa vle kòmsi m parèt jouda ni envayi, enfin, ta vie privée. Non, je suis ouverte pour les questions, il n'y a aucun problème. Paske m te di nou m ap rakonte nou an gwo sa ki te deranje m, epi apre sa, les questions, m ap reponn yo. Ok, donk, kòman sa s'est passé? Èske se yon moun ke ou te abitye avè l? Èske moun nan, kijan ensidan an dewoule? Ok. Mwen te lakay mwen, pèsonn pa t la. So, tout moun soti, epi mwen menm mwen nan kay la, moun nan jis vin frape. M timoun, on moun nan vwazinaj vin frape, so m ouvri. Epi li mande m pou m ba li on bokit dlo. Epi m di l, m pa konn al nan rezèvwa non, moun lakay mwen pa vle m ale bò kote rezèvwa a. Si w pral pran l pou kont ou, ou mèt pase, m ap montre w kote rezèvwa a ye, ou mèt al pran l. Mais j'avais la mauvaise habitude de consommer de l'alcool. So m t ap bwè anndan kay la. Epi li pase, li fin pran bokit dlo a, li pase li di m, m ap vin pran yon dezyèm wi. M di l, a pa gen pwoblèm, ou mèt pran kantite w vle. Li tounen yon dezyèm fwa, li di m, vwazin m ap tounen pran yon twazyèm. M di l, m te di w pran kantite w vle. Twazyèm fwa, li rantre anndan kay la, san m pa menm rann mwen kont de sa. Paske m chita, m ap bwè alkòl, m ap gade fim, epi li pase, epi li manyen dèyè kou m. Epi m vire m gade l, m di l, kisa w genyen ou fini, m mèt al fèmen baryè a. Li di m on ti bagay m bezwen pale avè w wi. Epi m gade l. M di l, kisa w bezwen pale avè m? On bagay pou m di moun lakay mwen pou ou? Li di m non, mwen menm avè w, on bagay m bezwen pale. E m di l, anben chita non. M pa t pran sa mal. Li vin chita, m te gen yon bout pantalon sou mwen. Epi l ap pase men sou janm mwen. Epi m di l, non, non, pa fè m bagay konsa. M di l, ou se yon granmoun. So pran wòl granmoun ou. Men m te yon ti jan radi. Epi li di m, ou pa gen bagay konsa pou di m, ou pa gen moun la. M di l, epi? M di l, lè pa gen moun la, sa sa vle di? Li di m, sa vle di m ka fè w nenpòt bagay. M di l, ou pa fou? M di l, gen kouto, m gen yon boutèy nan men m. Epi m leve, epi l teke pye m, m sot tonbe, epi li lage kò l sou mwen. On adilt ki pi wo, pi gwo pase m. Tout sa m eseye fè pou m soti anba mesye a, li ban m kalòt, li ban m kout pwen, li ban m gwo kou, jiskaske l retire pantalon an sou mwen, li chire kilòt lan, li vyole m. E l ban m anpil kou jou sa. E malgre sa, lè m ap montre tout ble m gen nan janm mwen, yo di m ke tout se manti. Tout kou, tout mak pla men l bò figi m, cheve m te menm rache. Yo di m tout se manti. Sa se mwen k ap envante tout bagay. Èske ou te aktiv seksyèlman avan vyòl la? Non. Paske m pa t aktif ditou, j'ai perdu ma virginité, j'avais 17 ans. Men se pa rapò a zanmi. Le fè ke zanmi ap pale, di, oh, yo fè sesi, yo fè sela, epi mwen menm ou nan gwoup zanmi, epi m te gen yon ti bonòm ki t ap file m. So, mwen menm m te kòmanse ap envante des histoires avec mes amis. M di, ah, m te fè sa deja. Epi m al chèche fè. But apre sa, nothing. Paske m pa t gen mennaj, m te pè moun lakay mwen, m pa ka pral di ke men sa m te sot fè, etsetera. So, m pa fè anyen ditou. Epi sa rive m. Ou pa janm chèche gen okenn èd sikolojik apre vyòl la? Non. Paske si m, kisa m te di nan tèt mwen, m di si moun lakay mwen pa kwè m, kiyès ke m pral pale avè yo k ap konprann mwen? Paske m te panse ke premye èd lan se lakay mwen pou l te soti. Donk, pèsonn lakay mwen pa ede m. À quoi bon parler? Ok, mais maintenant ton fils a, enfin, ton enfant, je ne sais pas si c'est une fille ou un garçon, elle a 7 ans. Les enfants posent des questions. Quand un enfant te demande où est mon papa, qu'est-ce que tu dis? Erezman pou mwen, li poko janm poze m kesyon sa. E lè l poze w li, fò. Prépare-toi, paske m ap gade, m gen pitit mwen ki gen 7 an ki poze kesyon. Prépare-toi parce que les questions vont arriver et vont déferler. Oui, je m'attends à recevoir beaucoup de questions. Men m pa wè kijan m pral rakonte l kisa ki te pase. Se sa. Ni m pa vle ba l manti non plis. Se sa. Se pou sa ke la, c'est là que je rejoins Soy dans l'aide psychologique, c'est même pas pour toi seulement. C'est pour l'enfant aussi, parce que tu n'as pas la science infuse. Tu ne sauras pas comment annoncer ça à un enfant que ni kijan l ap reyaji, ni si l reyaji mal, kisa w ap ka fè. Donc là, tu auras besoin de l'aide professionnelle, ni pour toi, ni pour l'enfant, pour pouvoir gérer ça. Pour gérer ça d'abord pour toi-même, parce que You're not okay. Voilà, que tu le veuilles ou non, se on bagay w ap viv avè l tout tan, fòk ou jwenn, se pa ke ou ka efase l, men fòk ou jwenn kòman pou viv avè l, pou l pa anpeche w fonksyone, pou l pa anpeche w viv. Et l'enfant, tu dois avoir l'aide pour lui, pour l'aider à assumer, à comprendre et à vivre avec. Kounye a, èske ou pa panse a kite lakay ou? Ou ranse kounye a, ou gen pitit ou avè w, m pa konn si w ap travay, m pa mande, oubyen si tu cherches. Je travaillais. Ok. J'ai démissionné. Paske travay ke m te gen an, m pa t gen okenn tan pou pitit mwen. So, li pa t pase tan avè m ditou. M te twouve ke li yon ti jan egoyis pou m gon timoun konsa, epi pou mwen menm pou m pa konble vid ke li genyen lakay li. Donk, m te kite travay mwen pou m pase plis tan ansanm avè l. E osi, m te vle konplimante w paske Tu as beaucoup de courage. Ou gen anpil kouraj, ou fè pitit ou, ou kenbe pitit ou, paske mwen menm k ap imajine m nan sitiyasyon sa, sa pa t ap istwa sa pou mwen, paske m pa t ap vle. Nou konprann? Gen rapèl sa. Gen rapèl sa chak tan. Men se sa m ta pral mande, kisa ki. Epi l'enfant n'est pour rien, tu vois, so. N'est pas responsable. Kisa ki te pouse w a gade timoun nan? Nòmalman, Paske se kanmenm yon rapèl konstan pou toi, non? Je sais. M te di tèt mwen se premye pitit pa m. Menm si ke se pa nan yon relasyon kote ke m renmen moun nan, men se premye pitit mwen. So, premye pitit mwen, nenpòt jan l pase, m ap kenbe l. E m konn tande gen de moun ki konn fin avòte e yo pa ka fè lòt timoun. Menm si mwen menm m pa t wè tèt mwen antanke mè, men yon timoun se yon kado, an kèlke sòt. God bless you. Kounye a, pa rapò a paran w, timoun nan pa gen relasyon avèk granparan l ditou? Wi. Wi, yo trete l byen. Yo renmen l anpil. Oui, j'allais dire, est-ce que ce que tu subis, il ne l'enfant ne subit pas? Yo renmen l anpil, yo gate l anpil. Men yo still pa gen bon relasyon avèk ou? Mwen menm, mwen pa gen bon relasyon avèk yo. Paske m chwazi rale kò m. Èske w santi ke atitid yo chanje pa rapò a ou? Non. Èske yo eseye omwen, eseye rapwoche? Yo konn pale avè m, men m pa janm rete twòp. Si m wè konvèsasyon an prale twòp, epi se kòmsi m gon flash de tout sa ki te pase, epi m just rale kò m. Non, li bezwen èd. Li bezwen èd sikolojik. La, oui. Et même quand tu as dit tout à l'heure que tu as démissionné parce que tu sens que tu dois combler le vide de l'enfant, tu sens, bon, je suis mère célibataire, il y a des fois tu te sens comme ça, mais c'est pas vrai. Au fait, rester avec l'enfant ne comble pas ces vides. Parce que tu penses que tu es en train de combler un trou, comme s'il y a un trou, mais c'est émotionnel. Tu penses que tu es en train de le remplir, mais c'est pas vrai. Peut-être que l'enfant n'a même pas de trou, c'est toi qui penses. Oui, c'est dans ta tête à toi. C'est dans ta tête à toi. Et tu ne peux pas arrêter de vivre juste pour rester avec l'enfant. Par exemple, là maintenant, si tu n'as pas de travail, tu es obligé de rester chez tes parents, tu es obligé de les voir tous les jours, tu vois, tu as des flashbacks. Sa vle di ke fò, d'une manière ou d'une autre, il faut s'en sortir, ke se lèd sikolojik, ke se kite w kite kay lan, ke se whatever sa l ye a. Donk, ou pa ka sispann viv paske tu te sens, ou santi ke kòmsi, obligé de combler le vide de l'enfant. Non. Paske au fait, c'est peut-être ton vide, c'est peut-être pas son vide à lui. Je suis sûre que c'est ton vide, c'est pas le sien. C'est dur ton histoire. Très, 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 très. Moi, je pensais que tu allais venir nous dire ton histoire et que tu allais nous raconter que tu as eu de l'aide professionnelle and c'est comme ça que tu vis avec maintenant. Mais j'ai dit, I'm really shocked. Mais c'est pas trop tard. Non. Non, jamais trop tard. Jamais trop tard de recourir à cette aide de professionnels et qui va te permettre d'avancer et d'avoir une meilleure relation avec l'enfant, tant pour actuellement que dans le futur. Parce que cet enfant-là, il n'aura pas 7 ans éternellement, il va grandir, il va poser des questions, il va vouloir chercher. Donc, il faut se préparer pour faire face à toutes ces questions et à son futur. Oui, je suis d'accord. Kounya la ou di ke moun nan toujou ret nan zòn nan. Bon, pou kounya, m pa konnen si moun nan nan zòn nan, paske mwen menm, m te kite zòn nan lontan. Ou kite zòn nan, ok. Men ou te tande ke gen lòt moun ki... Wi. Aprè sa, lè lòt moun nan zòn nan vin ap tande sa ki te rive m, yo di wi, gen de timoun nan zòn nan ki te di sa tou. E se lè sa a m vin ap konprann poukisa de paran sa yo te demenaje. Ah. Ok. Ou pa gen frè ak sè, tu es enfant unique? En quelque sorte fille unique, mais bon, lè m di en quelque sorte, j'ai été adoptée. Ok, donc, ma mère biologique, de son côté, je suis fille unique. Men pou kote lòt moun ki adopte m yo, m ka di ke m gen frè. Ok. Ou gen bon relasyon avè yo? Non, pèsonn. Baby girl. Ou pa al nan, ou pa pousuiv etid, ou pa fè etid inivèsitè? Si nou ka konsidere yon... Paske tu avais 22 ans, je veux voir, èske ou te lekòl, èske... Mwen te apèn al enskri Kiskeya. Lè sa rive m, donk, manti. Tout moun di se manti, yo jis pase yon très ou al nan inivèsite a, yo di yo p ap peye l. M bay vag, so, te m wè ki laj pitit mwen te genyen. M fè l an 2013, 2015, alò, m t ale nan lekòl pwofesyonèl. M t al aprann paske gen yon bagay ke m renmen anpil, so m te deside al aprann li pou m te ka al chèche djòb nan sektè sa a. Pou m te, paske m te panse si m al aprann yon bagay ke m renmen, m travay sou li, sa ap ede m aksepte vi an pou m kontinye avanse. So m te fè sa, m fè, non, m t ale an 2000, se sa, 2015, so an 2016 mwen kòmanse travay sou sa ke m te renmen an, jiska 2019. So sa te ede m un peu. Ok. Paske m te eseye rete plis olye ke m refèmen m. M te, paske nan sektè sa, ou wè anpil moun, ou pale avèk moun, so sa te ede m. Ou pa reflechi twòp, ou pa pase twòp tan pou kont ou. Ki emosyon ki te pi dominan lakay ou apre ak la, oubyen kisa ki te pi difisil pou ou emosyonèlman apre vyòl la? Sa ki te pi difisil, gade moun lakay mwen anfas. Answit, gen yon relasyon avèk yon lòt moun. J'allais demander ça. C'était ma prochaine question. M te vin fè yon pakèt tan, paske j'ai eu mon enfant en 2013. 2014, mwen gon moun ki te konvenk mwen ke m pa sipoze rete konsa. Ke m sipoze gon relasyon pou moun nan ede m, bagay sa yo. Moun sa, li fè m plis tò ke moun ki te vyole m nan. Li fè m plis tò ke moun ki te vyole m nan. E lè m di l sa, li di m se nan tèt mwen li ye. M di l ok, li di m wi se yon moun fou ou ye. Wow. Et peut-être que tu n'étais pas prête aussi pour être dans une relation. J'étais pas prête. Men m te bezwen yon sipò, paske m pa t gen sipò moun lakay mwen, m te bezwen yon sipò avèk timoun nan. M pa konn kijan pou m okipe yon timoun. M pa konn kisa ke m ka bay yon timoun. M pa konn ki jan dafeksyon ke m ka bay yon timoun. Paske m grandi yon kote, afeksyon pou yo, peye lekòl, ba w tout sa yo panse ke w bezwen. Materyèl. C'était matériel. Egzakteman. Depi w gen tout sa yo, pou yo menm ou konble. So, m pa t konble ditou. Pou mwen menm, nan tèt pa m, se konsa ke m ta sipoze fè. Epi moun nan, lè l vini lakay mwen, l ap montre m kijan pou m jwe avèk timoun nan, kisa ke m ka fè ansanm avè l, eksetera. So, m vin panse ke menm si m pa t prèt mantalman pou sa, m te ka bay moun nan yon chans, paske li t ap ede m, ki te yon bon bagay. E m pa t menm panse ke moun sa te ka fè m tout bagay sa yo a vre. Li fè m yon pakèt bagay, bat mwen, li fè m fè avòtman. Paske pandan ke m nan relasyon ansanm avè l, m te vin ansent ankò. So, pou mwen menm, se te yon bèl bagay. Paske m ta pral konn kisa ki te rele gen yon pitit pou yon moun ke w renmen. E se yon moun m te renmen anpil. E lè m al anonse l ke m ansent, li di m, ok, je te rappelle. Epi nan aprè midi, li vin lakay mwen, li di m, bon, kisa w ap fè menm? M di l, kisa m ap fè nan kisa? Li di m, w ap kenbe l oubyen w p ap kenbe l? M di l, kòman? M di, bon, m pa t avòte premye a, m ta vin retire sa. Li di m, paske w ansanm avè m nan? Li di m, ok, good. Li di m, enben, kenbe l. M fè plis ke yon mwa m pa wè l. Lè l tounen, li bat mwen avèk yon sèvyèt mouye nan vant. Oh mon Dieu. Jiskaske san koule epi l mennen m al fè kiretaj. Oh mon Dieu. Li fè m sa yon 2 fwa. E lè m di l m ap kite l paske m pa kapab nan relasyon an, li bat mwen. Li bat mwen anpil. Lè m te timoun, pye m te kase. Lè l fin bat mwen, li rekase pye m ankò. Wi. So, li fè m plis. Men kanmenm li, e, ou gon yon fòs kanmenm an ou, an ou menm ki kapab pèmèt ou ale e kite relasyon. Bon, m panse ou kite l, relasyon an. Paske rete nan de relasyon kote w ap viktim, y ap abize w, se, ou te gen dwa rete ladan l. Erezman ke ou pase e ou soti ladan l, men kankou talè m te di w ou bezwen èd e don pwofesyonèl lan, m rete panse a sa. Se klè. Ke fò gen èd pwofesyonèl la. Waw! Kisa ki motive w chak jou? Kisa ki ba w fòs? Chak fwa m leve, m gade pitit mwen. Li se sèl motivasyon m. Paske malgre tou, li fèt konsa. Men, m panse ke l merite anpil bagay. Èske ou wè tèt ou ki ap gen lòt timoun? Èske ou wè tèt ou nan yon relasyon? Ki Avan wi, m te wè l. Men, aprè sa ki rive m nan lòt relasyon ke m sot di nou an, non. M pa bezwen. Tèt ou, pitit ou, fini. Wi, sèlman. M pa ka blame w, onètman. Waw. Elle est jeune, il y a beaucoup de choses, il y a beaucoup de belles choses qui doivent venir. Mais vraiment, je t'encourage à chercher de l'aide professionnelle, psychologique. Bon, mèt bonòm la, l'aide légale, de l'aide légale, paske m gen enpresyon ke, mwen, bon, je ne sais pas, men nan tèt mwen, peut-être que si tu as un recours légal, que ça peut commencer à guérir une autre blessure, quelque part, si c'est, m pa konnen, si ça fait du sens, ce que je dis. Parce que, ouf. Bon, maintenant, au niveau légal, mèt Bonhomme, quelle est ton expérience par rapport aux agressions sexuelles et au viol avec les femmes ou les hommes, je ne sais pas, en Haïti? Est-ce qu'il y a un recours légal vraiment? Quelle est ton expérience par rapport à ça? Bon, dans le cas de la profession, je suis avec un groupe MOUFED, et MOUFED donne de l'assistance légale à des femmes victimes de viol, victimes de violence, etc. Donc, quand une femme ou bien une jeune fille qui aurait été, qui a été victime de viol vient nous trouver, nous faisons cette assistance légale pour elle. C'est-à-dire que nous constituons le dossier et ensuite, avant même d'entamer la phase légale, nous les référons à une autre organisation, Kay Fanm, qui, elle, donne l'assistance psychologique et qui les réfère à des centres médicaux pour le certificat, les traitements, parce que il y a tout de suite après un viol, si la personne vient tout de suite, il y a un traitement prophylactique qui est fait pour éviter les maladies transmissibles sexuellement et une grossesse non désirée, des affaires comme ça, et l'assistance psychologique qui est donnée. Mais nous autres, nous faisons la partie légale et où nous portons plainte. Nous formalisons la plainte, nous déposons la plainte au parquet et le dossier, on fait chercher la personne et on, bien entendu, bon, j'ai dit on fait chercher, le parquet fait procéder à l'arrestation de cette personne et le dossier est acheminé au cabinet d'instruction et jusqu'à un jugement. Mais souvent, des fois, ce qui arrive, que les victimes savent désister des fois. C'est-à-dire que la personne, bon, ne continue pas parce que avec la pression des parents, la pression des amis, la pression de la personne qui a commis, qui a fait le crime, parce que le viol, c'est un crime. Clair. Et donc, souvent, le dossier commence et puis ça s'arrête en cours de route. Mais il arrive que il y a d'autres dossiers, les dossiers arrivent au tribunal et les gens, ils sont l'agresseur, la personne qui a été inculpée pour le crime de viol, il est condamné, ou bien que si au cours de l'instruction, bon, ça dépend, on peut également le relâcher. Maintenant, par rapport à la loi qui dit que 10 ans de travaux forcés. Oui. C'est quoi ça? Veut dire quoi, oui? Qu'est-ce que ça représente, ça? Bon, au fait, il n'y a pas de travaux forcés à proprement parler dans ce pays. Donc, la personne passe 10 ans enfermée dans un centre carcéral. Ah, ok. Donk, omwen ou pran prizon. Wi. Ok, dakò. Ok. Lè m te li la nan tèt mwen, se te konkou, tu sais, kòm pa gen travo fòse, moun nan pa fè anyen, men moun nan pran prizon, wi. Wi, wi. Ok, dakò. Men èske, kòm lwa trè evazif jan li ekri an, èske is it like a loophole? Èske gen jan pou agresè la di ke li pa komèt krim nan, piske krim nan pa defini tèl kèl? Menm si ke pa gen yon definisyon de sa ki rele vyòl lan, paske efektivman, e gon avanse ki fèt nan dwa penal pa nou an. Paske avan, se te yon krim ke yo te gade kont lonè. E pa menm tèlman kont onè moun ki viktim de vyòl lan. Dayè Marlie sot esplike l la, ke fanmi l trè pa te kwè l, trè akize l. Ebyen, se kòmsi ke, paske yo menm, yo te santi ke yo wont de sa k rive l lan. Se pa li menm ki blese, se pa li menm ki meurtri, se pa li menm ki sibi vyolans sa a, men pou yo, se kòmsi se fanmi an, ke kalite wont sa a pral tonbe sou fanmi an. Donk, an 2005, apre Anpil mobilizasyon de asosyasyon de fanm, de òganizasyon de dwa imen, revandikasyon medam yo. Nou te arive gen dekrè de 2005 sa, ki kot ke, ki vini, ki pini, ki vini, ki klèman di se on krim ke vyòl lan ye. Donk, malgre ke li pa bay, li pa bay definisyon sa vyòl la ye, paske se tout penetrasyon ke moun lan fè, ke avèk nenpòt ki objè, e ke l fè l a kò l, ke l fè l avèk, ke l fè l a peni l, ke l fè l a dwèt li, ke l fè l a yon baton, ke l fè l a nenpòt kwa. Se tout penetrasyon nan kò yon lòt moun ke li ou fè l san konsantman. Donk, avanse sa a, nou, òganizasyon oubyen pwofesyonèl di dwa yo, nou oblije viv avè l. E nou espere ke nan pwochen kòd penal lan, ap gon definisyon menm de vyòl lan, de men ki sa li ye. Est-ce que Marlie, tu avais pensé à un recours légal? Non. Jamè, sa pa janm pase nan tèt ou? Non. Ni pou moun ki te vyole w lan, ni pou mesye ou te renmen avè l la aprè a? Rien du tout. Pou pèsonn. Èske sa ap pase nan tèt ou kounya? Non, èske se pa pè oubyen? Wi, pa pè. Sa, paske, an jeneral, lè w wè on moun, ke, paske li esplike klèman jan moun nan vini, li fè agresyon sou li lakay li. Ebyen, se on moun ke moun nan te alèz nan sa l ap fè a. Sa vle di ke li pa t a son kou d'esè, l abitye, e pa rapò a pozisyon l nan milye kote l ap viv lan, nan katye an, e li prezante l kòm òm degliz, men se ki fè ke sa ap toujou, sa l ap di, de pawòl li kont pawòl jèn timoun yo. Kòmsi ke se li la, pa gen menm pwa. Pa gen pwa, se, e li respekte de adilt yo, li prezante l avèk on vizaj fas a adilt, e poutan se on lou devoran li ye pou jèn timoun. Donk, se on moun ke lè l ap fè vyolans sa yo, l ap komèt krim sa yo sou de jèn timoun, li nan on pozisyon dominan. E li konnen ke pa gen okenn granmoun ki pral vin remete pawòl pa l an kesyon avèk pa, kèlkeswa sa timoun yo di an, li konnen ke se li menm ke y ap kwè. Èske ou te gen, ou di ke ou te konn bwè anpil alepòk. Èske ou te gen lòt malèz ki te mennen w a petèt itilize alkòl kòm rekou a quoi que ce soit d'autre? Mwen pale de avan? Wi. Non. C'était juste pour t'amuser, c'était pas pour une échappatoire. Tout moun lakay mwen ap bwè, so toujou gen alkòl nan kay la. M te twouve se on bagay nòmal. Èske ou santi ke mesye a te konn veye w? Paske, èske se paske li te konnen petèt ke ou te an eta d'ivresse, èske, oubyen? Èske l te konn veye? M pa, bon, an kèlke sòt li te konn veye paske li fè l nan on moman pa gen pèsonn la. So, se on sòt de siveyans. Wi, li konnen pa gen moun. Pou l wè, egzakteman. Pou asire. Ke p ap gen lòt moun, swa k ap vini oubyen ki te la tou. Men, m pa si ke l te konn siveye m. Paske jan m grandi, nou tout toujou anndan. So, pa gen moun k ap konnen kisa n ap fè vrèman. Si nou pa sòti, pa gen moun k ap konnen ke nou pa la. Nou toujou fèmen anndan. So, se jis ke moun lakay mwen te toujou konn ap bwè, toujou gen alkòl nan kay la. Men apre sa, wi, apre sa, m te vin plonje nèt. Après le viol? Wi. Nèt, nèt, nèt. Dans l'alcool ankò? Non. Quand tu dis plonger. M te vin jwenn de zanmi paske m pa t ka dòmi. M te vin santi m mal anpil. M te an kèlke sòt wont tou pou sa ki rive m paske lè m ap gade, m pa gen zanmi m ki sibi sa epi. Pourquoi toi? Mwen menm, m te santi m sal. Tout moun, poukisa e mwen? M santi m sal, m santi m s on moun, kòmsi yon moun ki te merite mouri. Epi apre sa, m vin gen de zanmi ki te konn ap fè ti fimen mariwana yo. So lè m jwenn, mwen pwofite jis pou m ka bliye doulè, pou m ka omwen dòmi nòmalman, pou m ka gen yon apeti nòmal. So m vin plonje nan bagay sa yo. Mwen te plonje nèt, m te vin bon. Jiska prezan, bon, kounye a m pa dijere alkòl. Paske m pa bwè ankò, bon, m kite fimen nòmalman. Men, kòmsi gen de bagay, lè w chèche yon apui nan yon bagay konsa, ki ka fini mal yon lòt fason. Non, se si. So, m te deside bay vag paske lè m reflechi, m di, ok, timoun nan se mwen menm sèlman li genyen. Poukisa m ap fè tèt mwen mal sa? Pandan ke m ka eseye rete ansanm avè l, epi sa ap ede m. Men ofon, m pa konnen si sa ede m. Wi, paske gen de fwa m konn leve, m pa anvi gade l. Li konn ap pale avè m, li enève m. Si ça te fait te sentir mieux, c'est tous les parents, je crois. Ah oui, c'est vrai. C'est tous les parents. Ah oui, tous les parents. Wi, gen de fwa wi, timoun nan ou santi ou ta frete l. Non, c'est vrai. Non, mais maintenant, Françoise, si éventuellement, ça lui dirait de porter plainte contre cette personne, combien de temps, enfin, après combien de temps que c'est toujours valable, est-ce que ça compte n'importe quand? Vyòl, kankou tout krim, se preskripsyon 20 an. Donk, depi ke moun lan nan peryòd ke de 20 an an poko rive, nenpòt kèl moman li ka. Li ka pote plent. E mentnan, gen lwa, malheureusement, là, j'ai pas la date en tête, mais maintenant, l'AD, avant, alors que l'ADN, la recherche de paternité n'était pas permise, mais avec la dernière loi, là, sur la paternité responsable, et la recherche de paternité est permise, et une demande d'ADN, l'ADN peut être faite. Ah. Oui. So, elle serait capable de prouver que... Oui, oui. That's interesting. Tu vois comme je te regarde? Tu sens comme je te regarde. Ok. Ah, quoi encore? Parce que ne serait-ce que avoir raison, que tu sois reconnue capable de prouver ça. Comme, oui, comme une victime, avoir été victime. Cette reconnaissance-là aide beaucoup à avancer parfois. Oui. Si on ne peut pas l'avoir, on essaie de faire sans, mais si c'est possible, ça aide beaucoup. Wow. Ah, en tout cas, mais il faut avancer. Maintenant, dans ton travail avec cette association, enfin, qui offre des services légaux pour les femmes qui sont victimes, parce que il y a la nuance que les gens ne font pas. Il y a des gens qui sont en couple et qui subissent des viols, mais dans tèt yo, se pa vyòl, c'était mon mari, menm si m te di l non, m pa t gen dwa di l non, se te mennaj mwen, m pa t sou sa, men l te vle, epi m di l non, epi li di m, ah, ranje kò w. Est-ce que tu rencontres ça souvent ici? Est-ce que ce sont des choses, des cas qui sont déclarés? Comment ça se passe en Haïti? Non, bah, bon, honnêtement, je ne sais pas si ce problème-là est adressé aux psychologues, mais pas encore aux avocats. Oh, wow. Pas encore aux avocats. And I feel like c'est vrai, c'est très commun. Ouais. C'est super commun. Non, c'est parce que, justement, dans la discussion qu'il y avait eu sur les réseaux, il y avait des gens qui ont dit que yo pa t menm konnen, se nan diskisyon sa yo vin konnen ke ça c'est un viol. Bon, moi, j'avais pas compris ça, non, je ne savais pas ça non plus. En fait, il y a une personne qui a dit que elle était en relation sexuelle avec quelqu'un, et puis, au cours de l'acte sexuel, la personne a enlevé le préservatif sans l'avertir ni sans son consentement. C'est après qu'elle a réalisé que c'est ce que la personne a fait et elle a dit que c'était un viol. Parce que la personne a éjaculé en elle, c'est après ça qu'elle a réalisé. Que c'est ce qu'il avait fait. Moi, j'avais dû Google ça parce que je ne savais pas que ça comptait pour viol. M pa t konnen se te pou yon vyòl non plis. Aux États-Unis, en tout cas, c'est un viol. C'est un viol. It's considered. Oui, bon, là, quelque part, vous avez abusé de la confiance de la personne. Vous avez changé une relation qui se passait d'une façon à l'insu de la personne. Donc, je pense que ça peut être aussi considéré comme un viol. Parce que c'est le viol de la confiance, le viol qui est fait dans la manière dont la relation est faite. Parce que n'importe quoi aurait pu arriver. Être enceinte, avoir attrapé un MST, c'est pas intéressant ça. Donc, et le viol tel qu'il est conçu, c'est que même quand on pourrait être en train d'échanger des baisers, des caresses, etc., il suffit que l'un des partenaires dise non, c'est non. Il n'y a pas d'ambiguïté. Non, se m te konprann w ap jwe, w ap fè. Moun lan di w non, menm si, bon, menm si l di pou jwèt. Menm si l la di non an pou jwèt, ebyen ou menm ou sipoze pran l pou tout bon. Wi, paske ale au-delà de ce non, c'est tout. C'est parce que vous forcez la personne. Vous forcez la personne à faire quelque chose qu'elle ne voulait plus faire. Clair. Faut respecter le non. Maintenant, comment est-ce que tu penses qu'on peut changer la mentalité ou la perspective de la société en général, m panse ke. E, pa egzanp, mwen te tande, gen yon dam ki t ap pale, ki te di ke li te viktim de vyòl, epi lè l al nan komisarya, polisye yo ri l, yo di, ah, machè, se pa seye, w a tounen yon lòt lè. Donk, sa vle di ke, menm pa egzanp, dans le cas de Marlie, ses parents ont refusé systématiquement de la croire, alors que elle est tombée enceinte, ke bagay la devan zye yo. Comment est-ce que tu penses qu'on peut changer la donne pour que ça soit vu différemment? Efektivman, e nou menm gen defwa nou konn fè de seminè sou vyolans, sou de sansibilizasyon, konsa. E nou menm konn envite, e yo konn patisipe de responsab de komisarya. Men antre patisipasyon yo, yo gon sansibilizasyon ki fèt a yo menm, bon, gen defwa yo konn di, ah, men yo pa t panse kòmsi tout enpak sa. E ke moun lan vini, li gen yo te konn plis pran l kòm yon relasyon, e ke paske fi an, l ap fè yon jalouzi, ebyen l vin pote plent, kòmsi yo toujou pa kwè. Men, nou konn fè yo pouse des jeux de rôle, ebyen si w wè jan natirèlman, moun lan lè polisye an nan seminè lan nan, li, ebyen li gen atitid kankou l nan komisarya. Ou di, Men, paske aprè, lè l fin fè jeu de rôle lan, y a la critique, kòm se apresyasyon de kòman bagay la te pase. Epi yo di, men mwen menm moun lan vini, li te vin pote plent, ou pa t menm te ofri l chita. Li fè, o, o, men kòman m ta ofri l chita nan komisarya, pa gen chans. Kòmsi, ou pa menm di l pou l, men pou sa m di l chita nan komisarya. Wi, men nan komisarya pa gen chèz. Men au fur et à mesure, yo menm, e lè nou fè e d'autres rencontres, yo konn di nou ke kounye a, lè yo resevwa moun yo, yo resevwa diferaman. Yo, menm si espas fizik lan pa pèmèt ke pou yo ta resevwa, lè moun nan vini, pou yo ta resevwa l seul à seul, à ce moment-là, yo fè lòt moun ki pa gen anyen a revwa avèk dosye a, oubyen si yon moun k ap tann pou fè yon plent tou, ebyen yo fè moun nan deplase, yo pèmèt ke moun nan ki vin ekspoze e plent lan, tande sèlman avèk polisye k ap pran an. Kòmanse gon on chanjman ke de fason ke yo te konnen bay e resevwa fi an a grap oubyen resevwa l de movèz gras lan, sa kòmanse yon jan chanje. E menm sèten, menm si e ta gen youn ladan yo ki ta vle fè de plezantri oubyen, l ap resevwa plent lan wi, men se pli fò, l'habitude à la vie dure, ki fè li kòmanse fè, l ap jwenn youn k ap di l, a non, se pa konsa yo te di, se pa konsa yo te pale avèk nou pou nou te kapab fè akèy de moun viktim lan. Ki fè gon sansibilizasyon ki kòmanse. E gon lòt bagay ki tou ki prive pa rapò a, gen de fwa moun yo konn di ke yo bay on kòb a moun ki viktim lan. Ki fè se kòmsi ke le fèt ke yo bay kòb a moun ki viktim lan, se yon sòt de reparasyon. Wi. Sa pa, menm si moun ki viktim lan pran kòb la, li pran l pou l ka gen swen medikal, pou l ka, si l pa gen on asistans legal gratwit pou l kapab peye yon pati de frè, sa pa anpeche ke moun lan kontinye pote plent. Se pa kòmsi ke moun lan, nan tèt yo, yo peye pou vyòl. Non. Non. Se un sèvis. Sèvis peye. Non, donk sa efase ak la, si m ba w lajan, ke w aksepte kòb la, se kòmsi. Moun lan gen dwa pran l, men l ap kontinye, paske l ap fè fas a de frè mediko, paske lè w frape moun lan, admettons, ou ba l de gwo kou, gade li di li pran de kou. Men, ou gen dwa pèfore tenpan l, ki fè li pral ka yon ORL, ou ba l de kou, li frape, li gen yon manm kase, wi, ou gen tout sa. Sa vle di ke sa antrèn dè depans ke moun lan, li pa t ap chèche. Quelque part, se ou, responsab. Vous êtes responsable. Èske Marlie, ou di ke paran ou te rele mesye a, ke yo te mete w anfas mesye a. Nan moman sa a, kijan w te reyaji? Kisa, èske w te di l yon bagay? Èske, oubyen, kijan w te reyaji? Lè yo rele m, mwen te nan chanm mwen. Yo rele mesye a avan. Mesye a fini epi yo rele m. Oh, sipriz ankò wi. M pa t konnen ke. Se sa, l'effet de surprise, se sa. Lè m ale kote paran m, mwen te panse ke se nou pral pale de sa ki te rive, se sa ki te nan tèt mwen. Epi lè m rive, m wè mesye a. M p ap ba w manti, m kouri al nan chanm mwen ankò. Wow. M kouri al nan chanm mwen, yo vin dèyè m. Yo di m, yo bezwen pale avè m, avèk mesye a. M di yo, m p ap kapab. Yo di m, wi, fò w vini, wi. Si w pa vini, sèke se manti w t ap fè. M di, ok. M ale, epi yo di mesye a, yo pa menm kòmsi di mesye a, ok, ou fè tèl bagay, nou pral pote plent, nou pral sesi, nou pral sela. Yo jis di, èske w te fè sa vrèman? Oh. Wow. Kòmsi lè w mande moun nan, èske w te fè sa vrèman? Wi, m te fè. L ap efreye, l ap di w, wi, m te fè sesi, m te fè sela. Kòmsi, lè yo di sa, se kòmsi gon gwo wòch ki sot anlè epi ki tonbe sou tèt mwen. M santi m, se kòmsi m te mouri lè yo poze l kesyon an konsa. Paske ou pa ka mande moun nan èske l te fè sa. Omwen si w te di moun nan ou fè tèl bagay, timoun nan viktim, m pral pote plent, men kisa k ap rive, eksetera, eksetera. M panse ke nan ka sa, moun nan te ka pi vit avwe. Paske si l tande pote plent, li ka chèche yon aranjman avèk la famille. Tu vois ce que je veux dire? Menm si se pa t ap le ka, alò. Ou jis mande moun nan èske se vre. Se kòmsi, e nan vyòl lan, sa ki penib tou, se kòm la charge de la preuve ke avan sitou, yo mete sou kont moun ki vyole a. Kounye a ke chaj lan ranvèse. Se moun lan ke akize ke de vyòl lan, se li menm ki pou pwouve ke, eben, se pa vre. Se pa mwen ki fè l. Se pa mwen ki fè l. Èske ou te vin ret pou kont ou apre sa ankò nan kay la, oubyen ou te pè, oubyen tout kont ou te toujou Non, m te kite kay la, yo te di m kite kay la. Lè yo te fin wè. Oui, elle a été chez son amie. Se vre. Yo te di m kite kay la, so m fè yon pakèt tan kay yon zanmi m. Èske o nivo finansye, piske ou pa gen bon relasyon avèk paran w, epi ou di ke ou kite travay ou, kijan, m di sa te di lè ou t ap elve pitit ou, men kijan ou vin adapte w pou ka okipe pitit ou? Paske being a single mom is hard. Oh, wi. Sitou an Ayiti. Sa se vre. Epi si w pa gen, m ap imajine ou di ke ou pa gen sipò fanmi w, kijan w fè? Se sa. Bon, nòmalman nan kay la, m pa okipe m de pati ba l manje, eksetera. Paske si gen bagay pou manje nan kay la, si yo fè manje nòmalman nan kay la, li manje. Li manje. Men, pou peye lekòl lan, m travay, m fè ekonomi, m peye lekòl pitit mwen. Bon, an atandan, m panse ke kite travay mwen an, se te, aprè m vin reyalize sa, se te. Se te pa une bonne chose. Egzakteman. Men, nan moman an m te fè l, se paske pitit mwen, li te vin on ti jan agresif pa rapò a lòt timoun. Lè direktris li rele m, yo di m se sirman paske li manke yon afeksyon. Donk, lè yo di m sa, j'étais en quelque sorte affolée. Wi. T'as paniqué? Epi m di, kòman l fè manke afeksyon? Epi m rele yon zanmi m, m di l sa, epi l di m, ou pa gen tan pou li. Jan l di m mwen pa gen tan pou li a, m vin santi m koupab, epi m di ok, m ap kite travay mwen, m ap pase tan ansanm avè l, e il a changé vrèman. Lè m pase tan avè l, li vin pi kalm, li pa agresif menm jan lekòl, li travay lekòl. Pou mwen menm, se te sa ki te solisyon an. Men kounye a, bon, kòm m gon brek nan lekòl. Kòm m gon brek nan lekòl, so m panse ke aprè tout bagay, m panse ke m ap pral rekòmanse chèche travay. Wi. Men m panse ke m ka kenbe 1 an ankò. C'est la balance que tu dois trouver entre le temps du travail et le temps pour donner à ton enfant. Pa tann 1 an fini, non. Ou p ap ka fè. Wi, se sa. Wi. Se sa. Pito tou fè l on fwa. Depi kounye a. Wè. Non, epi fò ou fè fas ke ou p ap ka avè l 24 heures sur 24, ou p ap ka ba l tout tan, mais il faut trouver la juste balance. Tu lui expliques ça aussi. Oui, c'est ça, c'est ça. Fò Les enfants comprennent plus que tu penses. Oui, maman ne sera pas là tout le temps, tu vas à l'école, je vais travailler, mais après ça, je serai avec toi. On va dormir ensemble. On va regarder un film ensemble. Oui. L'enfant va comprendre. Oui, l'enfant va comprendre. Est-ce que par rapport au fait que tu as eu l'enfant après un viol, est-ce que tu as peur que ça a un effet sur la personnalité de l'enfant? Does that make sense? I get it. Oui. Est-ce qu'elle doit avoir de l'aide? Un avis d'un professionnel devrait aider. C'est devrait guider. Parce que l'enfant, c'est pas marqué en lettres rouges sur son front produit d'un viol. C'est pas dans son ADN, c'est pas... Bon, l'ADN a l'ADN du père, certes, mais c'est pas ce qui fait que dans tout son sang, quand on lui prend un tube, et que ça va marquer viol. Oui. Donc, il est un être vivant, un être unique, et il doit avoir la chance d'être cet être unique et d'avancer, d'avoir son propre parcours et de ne pas traîner le boulet qu'il soit né dans des circonstances particulières. Toute naissance est particulière. Bon, clair. On peut naître de douce façon, bon, certes, la façon violente n'est pas à chercher, mais... Sa rive. On peut, wi. E dèfwa, menm les parents, le parent le plus aimant peut vous dire, regarder et son enfant et lui dire, ah, wè m te sou, m te fè w la. Sa vle di, se vrè. Se pa ke le parent Se pa renmen l pa renmen l. Oubyen quoi que ce soit. Men il a juste dépassé. Et c'est peut-être vrai. François, laisse-moi te demander, dans un pays en Haïti où sa ke nenpòt ki bagay ka rive, pa vre? Comment est-ce que on peut garantir la sécurité des victimes? Pa egzanp, ann di ke mwen menm la, yon bagay te rive m, m al kay yon avoka, m al pote plent, m pè pou vi m, quelle garantie que j'ai que Quel recours aussi? Wi, ke anyen p ap rive m, ke moun nan p ap voye yon moun tiye m nan dòmi or whatever. Non. Bon, paske, Peyi a bizarre. Wi, wi, m dakò, m dakò. Men n'empêche que mwen menm, bon, an frekantan tribinal, kòmsi ke lors des assises, oubyen avan, lorsque il y a des assises criminelles sans jury, il y a beaucoup de cas de viol qui sont jugés. Et les décisions sont prises, les jugements sont rendus avec ou bien et sans la présence de la personne victime. Ok. Parce que le dossier est là, Ok, ou pa oblije chita la pou appreuve sa. Et les gens, c'est, si la personne qui a été victime est là, c'est tant mieux. Mais les cas arrivent jusqu'au jugement. Et des fois, ils sont assez nombreux que on retrouve avec des enfants, sur des viols, sur des mineurs, sur tout, enfin, tout, il y a des viols, donc il y a des relations qui se passent dans la violence. Maintenant, est-ce que, un petit peu, peut-être pas le viol, mais un petit peu vers l'agression, est-ce que, quand on dit agression sexuelle, que cela est une chose mentale, agression mentale, c'est ça? Psychologique. Est-ce que ça aussi, il y a des recours pour dans la loi haïtienne? Bon, c'est plus difficile. Donc, parce que, et pourtant, Haïti a ratifié la convention Belém do Pará qui condamne que la personne pourrait faire des pressions psychologiques ou toute attitude. Et cette convention condamne toute attitude, tout acte de violence physique ou mentale ou bien psychologique et sur les femmes. Donc, avec la ratification de cette convention, on peut porter plainte parce que la personne vous met dans un état mental qui dérange. C'est-à-dire que le créole le rend très bien, comme si pour le harcèlement sexuel, yo di w tizonnay. Moun lan, kòmsi l ap tizonnen w vrèman. Sa vle di ke la personne ne te dit pas crûment comme des mots à connotation sexuelle, mais toute son attitude, la façon dont elle vous regarde, la façon dont elle fait des allusions, tout a une connotation sexuelle et qui vous met mal à l'aise. Et en général, nous tous, quand nous faisons des interventions, on dit que toute attitude, toute parole que quelqu'un prononcerait ou bien aurait envers vous, une fois que cette attitude-là, ou bien ce mot-là, vous met mal à l'aise, c'est un signe. C'est que la personne a dépassé la limite de votre acceptation, la limite de ce que vous pouvez supporter ou bien de que vous trouvez normal. C'est pas normal ce qu'elle dit, automatiquement, vous avez un recul, vous êtes heurté. Vous n'êtes pas confortable. Donc, il faut reconnaître des signes. et ne pas aller au-delà de ce que votre moi vous donne comme signaux. Ton seuil d'acceptation. Non, parce que quand on parle de ces gestes, ces paroles, ces regards, ouh, dans les travails ici, waouh, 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 je regarde, je suis dans la fonction publique, c'est des choses qui sont tellement courantes, et puis quand je me fâche, je dis, bon, sa w gen la sa, ouais, c'est ton blague. Oui, mais c'est pas une blague. Premièrement, on n'est pas amis. Deuxièmement, ça n'a pas sa place au travail. Oui, c'est ça. Donk, men yo toujou wè l ke se swa, ah, pa okipe l, l ap egzajere. Men sa arive tèlman souvan. Wi. M tande, et tu l'entends de partout, se pa mwen menm sèlman ki viv li, m si w konn tande sa oubyen ou wè l deja. Epi se monnaie courante, se pa, se kòmsi se te. Oui, ce n'est pas acceptable. Mwen, de mon expérience, mwen wè yo pi vit blame moun ki ap di sa deranje l lan ke autre chose. Sa vle di menm an ka de, wi, li te abiye yon jan ki twò pwovokatif, se li ki fè yon gason gade l konsa. Ou mache eksprè pou yo gad dèyè w. Jan w ap danse a, kòman w ta vle pou moun pa manyen w. Si w te mete yon rad pi long, yo pa t ap fè w sesi, yo pa t ap fè w sela. Exactement. Non, mais c'est ça, la personne est libre d'être, dans sa façon d'être, dans son corps, la personne maîtrise son corps, son corps lui appartient, et elle s'habille comme elle veut. Il n'y a pas à regarder, à rechigner, à revoir. M p ap janm konprann bagay sa. Èske y a des... Pardon. Donc, si, moi, je pense que quel que soit l'endroit, le lieu, et cetera, que on dirait, on ferait une remarque qui dérangerait, eh bien, peu importe la personne qui le ferait, eh bien, on répond, on répond. Oui. Et à ce moment-là, automatiquement, ils font marche arrière, ils disent, c'est plaisanter, m t ap plezante. Avec le plus beau sourire. Men mwen menm tou. Et puis, ça recommence pas. Ça ne recommence pas. Et si ça recommence, on frappe encore plus fort. Non, paske Paske dèfwa se bouch sèlman yo genyen, epi jiskaske an palan, an palan, epi sa fini. Non, men dèfwa, sa se manifeste. Non, men gen de lè yo dan dè pozisyon de pouvwa ki fè ke, pa egzanp, m sonje ke, Hiérarchiquement aussi, oui, par exemple, quand j'ai fait, on a instauré la politique contre le harcèlement sexuel au bureau, quand on a fait un petit séminaire, apre sa, bien sûr, se lè m vire do, m tande moun yo k ap, oh, DG panse m pral di ressources humaines sa, bon, apre sa, pou direktè a voye m ale. Est-ce que tu vois? Donk, se kòmsi. Oui, alors que la loi prévoit que si la personne est en position de dominant, une peine peut être appliquée et cette personne-là abuse de sa situation. Wow. So, il y a le harcèlement sexuel dans la loi. Or no? Oui, mais bon, alors, on ne parle pas de harcèlement sexuel, harcèlement sexuel formellement, mais la personne arrive, alors on parle de la consommation du viol, que la personne pourrait faire ou bien avoir une position et exercer des pressions psychologiques sur le dominé. Ok. Et alors que si on prend un adulte qui menace un enfant ou bien une jeune personne et lui dit que si tu n'as pas cette relation avec moi, je vais tuer toute ta famille. Je vais faire kidnapper toute ta famille. Donc, vous avez mis cet enfant, cette jeune personne, ou bien n'importe qui, dans cette position d'avoir la peur de vivre constamment avec cette peur-là. Si je ne fais pas ceci, donc voilà ce qui va arriver et ce sera de ma faute. Est-ce que tu avais compris dans ta deuxième relation, tout de suite, que tu étais dans une relation abusive? Non. The first time it happens, li te eskize l an pleurant. Ou menm ou panse bèl lanmou. Yeah. M pa t konn viv bagay sa yo avan, m pa t gon bon egzanp de relasyon. So, pour moi, c'était l'homme parfait. So, lè l ap kriye, l ap di m ke li ekskize l, li te enève, li te pase yon movèz joune. Se le ti jan un peu plus âgé que. Exactement. Donk, m te kwè l. Epi, sa kontinye. Apre sa, lè m sot ka doktè, li ede m pran medikaman chak jou, li asire l ke li vin lakay mwen. Li voye w kay doktè a, apre sa li ede w pran medikaman. Yeah, li mennen m kay doktè, li ret tann mwen, lè yo preskri m medikaman, li vini lakay mwen chak fwa ke si m ap pran medikaman 3 fwa pa jou, li pase nan maten avan l al travay, a midi l kite travay li, li vin ede m pran medikaman, aswè l vin ede m pran medikaman. Pou mwen menm, tout bagay, wi, tout bagay te tounen nòmal. Attentionné, un homme attentionné, ça. Tout bagay te tounen nòmal, epi, m ka di 6 ou 7 mwa apre, sa refèt. Epi apre sa, m di, bon, menm si m renmen moun nan, m pa ka rete konsa. Oh mon Dieu, le courage de t'en sortir, ma chère. Lè m di l ke m ap kite l, li di m ou pa fou. Li di m ou pa fou. M ap bat ou anpil. Mais tu habites chez tes parents tout ce temps-là? Wi. Tes parents ne voient pas ça? Non. Yo pa. M toujou anndan. So tout sa k ap fèt yo fèt nan chanm mwen, pèsonn pa konnen. Men yon moun ap bat ou anndan yon chanm nan yon kay, pèsonn pa soti. Sèlman ou pa rele anmwe. Li bouche bouch mwen. Ah! Pou l bat mwen. E menm si m rele, kiyès ki ta pral parèt? Pèsonn. Mon chéri, tu vas sortir de là. Ok. C'est vrai, non mais c'est vrai, elle a raison. Paske pa, si tu vis dans une maison avec du monde, ke w ap rele, pèsonn pa vin gade, si tu as un problème, ou mèt viv pou kont ou. Ou pa bezwen moun sa, ça devient toxique. Oui, ce qu'elle dit arrive très souvent, oui, je suis sûre. C'est-à-dire que on peut être entouré de gens, bien entouré, et puis c'est pas bien entouré. Oui, on est seul. Et c'est la pire solitude. Il faut vivre carrément seul. Konnen se ou menm avèk kat mi, sa vle di si w frape, se ou pou al ouvri. Wi. Tu vois, si w frape, ou k reponn. Mais être avec quatre, cinq personnes et que vous pouvez crever, personne ne va savoir. Oui, personne ne s'aperçoit de rien. C'est la pire solitude. Yes. Est-ce que les parents n'ont pas une responsabilité envers leur enfant? C'est comme si, est-ce que, can she sue her parents? No. You can't? She can't sue her parents? Elle était déjà majeure, non? Non, c'est vrai, elle avait 22 ans. Facts, ok. It sucks, but c'est la vérité. C'est la réalité, ma chère. Est-ce que tu crois dans l'amour, Marlie? Non. L'amour est une belle chose. C'est cute. Oui. Bah, elle a l'amour de son fils. Elle peut Tu crois en l'amour? Encore de l'amour. Non. Lè m fèk fè l, se zanmi m nan ki te konn vin okipe l. Moi aussi, ma chère. M p ap manyen l. Moi aussi, ma chère. Ça, c'est pas parce que tu ne l'aimes pas. Oui, mais tu as de l'amour pour ton fils. Oui. Mais si on parle de l'amour. Ou vle l manje, ou vle l bwè, ou pa kite l. Non, si l pa vle manje, m pa fòse l. Non, mais tu ne vas pas laisser l'enfant dépérir. Non, paske nòmalman mwen rete kwè gen bagay mwen oblije fè. Mais tu as un attachement quand même. Mais tu voulais le faire, tu as pris ta décision. Il y a un attachement quand même. Il y a un attachement, tu aimes ton enfant. Ke w vle di l fò, ke w pa vle di l fò, tout sa w ap di nou la, jan w eksplike kijan w te okipe l lè w pa t kapab la, montre ke se yon moun ke w renmen. Klè. Klè. E se paske w te vle byen l ki fè ou te kite yon lòt moun ki te gen plis kapasite pou fè l. Men si n ap pale de lòt amou lan, like, relasyon. Ah non, la m pa ka kont ou menm nan moman sa. Tu as le temps de voir. M gen enpresyon si yon moun ta vin koze ansanm avè m, m gen enpresyon m ap ba li yon 6 mwa. Yon 6 mwa pou l ap achte figi m, pou m wè kòman sa. Mais au moins, tu vois, tu es ouverte à ça. C'est déjà ça. Pa pou kounya. Oui, mais c'est déjà ça. Non, 2 zan ankò. Se pa kategorik. Jamais, non. Se pa kategorik. Men paske. Il y a de l'espoir. Èske il y a de l'espoir vrèman? M ka di l, men se pa yon bagay ke m wè tèt mwen ladan l vrèman. Paske jan m te vle vi m pase, m te vle marye, apre sa, ap fè yon ti tan pou m fè yon timoun, pou m gen yon bèl vi, epi pou wè ke, boum, tout sa w te vle yo, youn pa pase konsa. Je sais pas trop, le cliché n'est pas réaliste non plus, non, pou tout le monde. Granmoun lontan, toutotan tèt poko koupe, l ka toujou met chapo. Ok. Men pou sa m te pran deja, m pa kwè ke m ap ka fè yon moun konfyans kite l antre nan antouraj mwen. Non, ça c'est sûr. Epi à l'époque, tu as beaucoup de réserve. Il était un bébé, men kounye la. Il est plus grand. L ap konprann, l ap vin wè ke gon moun nan kay la, et cetera. So, m pa vle fè anyen pou m kòmsi ba li yon enpresyon ke m echwe nan yon bagay. L'amour plus raide. Oui, c'est vrai. Non, aprè, w ap gen antèn pou detekte yon seri de movèz vibrasyon. E pou rete lwen de yo. Epi on pran la chans. On regarde, il y a des signes avant-coureurs. Moun nan kòmanse, Twò cho. L ap di w, li fè des remarques que ou estime inappropriées, l ap fè w des reproches. Li mèt on senp repwòch ke ou estime ke inapwopriye, ke ou pa merite l. Ebyen non, ou ranvwaye sa. Wi. Ou pa, ou non, ou pa kontinye alimante. Poukisa? Bien sûr. Clair. Non, monchè, gen de bagay, on perd pas son temps avèk. Epi le pire avèk jeune homme nan, lè m fin di l ke m ap bay vag, li mache di tout antouraj li, ou wè tifi sa, m kite l men kisa l te fè. C'est sûr, c'est toujours comme ça. Tout moun konnen se mwen menm ki toksik lan, paske ou pa ka gon on bon gason konsa nan men w, ou fin fè on pitit avèk on lòt moun, epi pou gon bon on gason konsa, epi pou ansent pou li, epi ou deside al fè kiyotaj la. Li lage tout chay la sou do m. Li di ke li pa t okouran, ke se mwen ki jis deside al fè afè m pou kont mwen. Se mwen ki te toksik la. So. Bref, karma. Donc, il a raconté ce qui s'était passé entre vous à tout le monde. À sa manière. Oui, Et à sa manière en plus. Te gen de moun ke m te konn pale avè yo lè yo wè m nan lari, ki pa t menm salye m, paske m se yon move moun, men kisa m te chwazi fè. Moun sa yo pa t byen avè w. Clair, clair, c'était ses amis, c'était pas tes amis. Mais tu as des amis, hein? Oui. Ah, ok. Ok. I just had to make sure. Ok, dakò. Paske lè w wè l fon lè pou al pran ti vè pou ka, oubyen al bay yon ti blag, you need it. Yeah, I think so. Tu as besoin de ressources, de support. Men, zanmi m yo lè yo di m ann sòti, m di, ah, men wi, nou planifye, nou planifye, epi kou jou a rive, lè y ap rele m, m fon 5 minit m pa reponn, epi apre sa m ekri yo, m di m p ap ka vin ankò non. Non, mais au moins tu sais que tu as Au moins tu sais que tu dis, ok, ann ale, men m ap abiye, tout moun ap prale. Tout moun prale. Ouais, ouais, au moins c'est ça, c'est important. Ça me manque. Corona. Non, mais vraiment, moi, je ne sais pas, non, je ne peux pas te dire de me promettre de chercher de l'aide, mais je veux que tu cherches de l'aide. Franchement, si on doit trouver une référence pour toi, on va le faire. Mais il faudra qu'il te Oui, oui. Je vais essayer. Oui, il faut essayer. S'il te plaît. Paske si, menm si ou pa, bon, ann di ou pa vle fè l pou tèt ou, fè l pou pitit ou. Ok, menm lòt jou, m t ap reflechi a sa, m di m vrèman bezwen sa paske m konn rete m fè nwit m pa dòmi, m ap reflechi a tout bagay sa yo. Wi, m konn fè prèske 8 jou m pa ka dòmi, se chak swa m chita, m ap reflechi, m di si tèl bagay pa t rive m, dèfwa m konn panse ke m fòl. M di si tèl bagay pa t rive, kijan vi m t ap ye? Wi. So m konn ap poze dè kesyon, chèche dè repons pou kont mwen, men. Mais tu vas avoir un problème aussi. Wi, w ap bay tèt ou plis pwoblèm. La nuit est bonne conseillère lan, se dòmi, wi, se pa ret fè nwit. Wi, ap bat night. Bat night, ap rimine les mauvaises pensées. Non, il faut dormir. Lè w pa dòmi, lè w leve le maten, w tranble. E moun, e lè nè, tou yon mouch pase kote w sèlman w anvi mòde l. Il faut dormir. Non. Et pas, non, ne pas ruminer les pensées. Non, men dèfwa yo vini pou kont yo. Wi. Nan fè nwa. Vrèman. Lò sa w ap tande w pa wè l. Par rapport à, bon, à la loi, qu'est-ce que tu penses qu'il reste à améliorer pou, m pa konnen non, m ta di an jeneral, la protection des droits de la femme, de rekou legal ke fanm genyen kont tout kalite crime, tu sais, qu'est-ce que tu penses vraiment qui doit changer au plus vite? Moi, je pense que dans la pratique, dans ce que nous vivons, il n'y a pas assez de victimes à porter plainte. Parce que la loi peut être là. Les textes sont là, les juges sont là, les tribunaux sont là. Mais si la victime, la personne qui a subi le viol, la personne qui a été battue ne se présente pas, la loi ne, le juge ne peut pas aller dire. Et si quelqu'un ne dénonce pas, personne ne fait rien. Et des fois, dans des circonstances, il y a même des hommes, des fois, qui sont des hommes battus. Mais ils vont pas oser porter plainte. Parce que, bon, c'est tout leur figure masculine qui va prendre un coup, etc. Et pour la femme, elle va pas porter plainte parce que elle va rompre son équilibre familial, on va penser du mal d'elle, que c'est parce qu'elle avait fait quelque chose. Et, mais, granmoun pa bat granmoun. Ou pa kapab, se kòmsi ou gon mezantant avèk on moun, oubyen ou pa kapab paske nou diskisyon et vous vous mettez à frapper. Se paske ou pa gen agiman, ou pa gen mo ankò ki fè sèl bagay kounye a pou kapab fè moun sa e fèmen bouch li, pou pa tande rezon, se frape l, se ale avèk la fòs pou ka redwi la silans lan. Men, il faut que lè moun lan li viktim de bagay konsa rive, ebyen pou l pran sou li menm, pou l pote plent. All right, well, merci Marlie. Vraiment, ton histoire est Raquel a pleuré. Vraiment, oui. Au cas où tu n'avais pas. Touchante et tu as beaucoup de courage. Wi, sa vrèman, tu en as. Tu as beaucoup de courage, de résilience, de force, force mentale, tout kalite fòs. Fòs mantal, m pa kwè. Non, ke fòs Ok. Ou gen fòs mantal la. Ou ka kanpe pou vin la, pou rakonte ton histoire a kat moun ke ou pa konnen, pou yon piblik pli laj, konbyen moun ki pral tande sa, c'est extraordinaire, c'est de la force mentale sa. Clair. Pa doute de tèt ou, se sèl sa m ka di w. Epi, kòm Bambi ta di à maintes reprises, cherche de l'aide, c'est important. C'est important pour toi, c'est important pour ta santé mentale, physique, ta sanité, celle de ton enfant. Yeah. Girl, you're strong. Et puis n'oublie jamais, tu as 20 ans pour porter plainte. 20 ans. 20 ans. Je ne crois pas que je vais porter plainte, sincèrement. N'oublie pas. Merci Françoise, merci d'être avec nous, d'avoir partagé ton expertise. Et puis voilà, this wraps up another episode of Ti Chèz Ba. Thank you, guys. Ti Chèz Ba.